Yeah, e zanmi m yo, fanatik nou yo, bonswa. E aswè a nou, mwen santi mwen kontan paske mwen jwenn opòtinite sa pou mwen kapab e mete yon nouvèl videyo deyò. Ki se yon videyo ki gen anpil enpòtans. Nou vle pale de, se yon seri ki li. Lè n di yon seri, sètadi se yon sijè ki gen plizyè pwen ladan li. E mwen vle di nou ke mwen kontan wè nou. E paske m gen plizyè tan ke nou pa fè ti pale ansanm. An sesi se gras, se paske nou trè okipe. Aswè a menm, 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 pandan ke mwen pral dòmi, mwen di, fò m voye yon videyo ban nou. E paske sijè ke m pral pale nou an, e li trè enpòtan e l ap itil nou nan lavi nou. Nou swete ke nou byen anba gras Bondye. E malgre tout sa k ap di, yon sèl bagay ki enpòtan, se ke nou dwe fè Bondye konfyans. E sitou avèk kesyon de kowona viris ki deyò, anpil moun pè. Men gen yon bagay ke Bondye di nan Egzòd 15, li di ke si nou obsève kòmandman l yo, l p ap frape nou de okenn maladi ke l te frape Ejipsyen yo. Sètadi, li kapab frape lòt moun yo ki pa soumèt yo a pawòl li, men nou menm ki pitit li, ki soumèt nou a kòmandman li, ebyen nou pa bezwen pè, Bondye p ap frape nou de maladi, paske bagay sa yo se flewo ke yo ye. Flewo sa yo pa kapab frape sèvitè avèk sèvant Bondye. Ya, aswè a mwen vle pale nou de byenfè, 10 bienfaits de la marche, egzèsis lè w ap mache. Aswè a nou pa pral pale w de tou le 10, paske si pou nou ta pale w de tou le 10 aswè a, nou pa t ap fini. E videyo a ta pral twò long. Men jis avan ke nou pale nou de premye byenfè a, mwen vle mande nou pou nou kapab, e non sèlman n ap gade videyo sa jiskaske l fini, men egalman nou pral, m ap mande nou pou nou kapab like e abone, epi an menm tan pataje videyo sa pou lòt moun kapab wè li. E pou yo kapab, yo menm tou, pou yo kapab benefisye de byenfè ke nou menm nou pral benefisye de li. Mwen menm se yon moun ki chak maten ki te konn mache, e avèk dekouvèt sa ke m vin fè sou kesyon de egzèsis mach la, sètadi al mache a, sa vin fè m plis aktive ankò pou m kapab mache. E paske gen yon, se Ipokrat ki di ke la marche est le meilleur remède pour l'homme. Tout moun ap chèche fason pou yo pa malad, pou yo pa mouri. Men sepandan, remèd la li anba men yo, Bondye te gentan ban nou li, men nou meprize li pafwa. M sonje, m gen yon sè mwen toutan m te toujou di l pou l al mache, li pa janm al mache, men an kou doktè vin voye l pou l al mache, kounye a l oblije chak maten pou l al mache. Mach la se yon pakèt afè ke l ye. La marche est le meilleur remède pour l'homme. Se sa Ipokrat li menm li di. Meyè, meyè remèd. Li pa di se youn non. Li di w se li k pi bon remèd ke lòm kapab genyen. Mache, al mache. Mete avèk mach la, sa ou kapab ajoute sou mach la, yon bon somèy, yon somèy de kalite. Lòske ou gen yon tan pou w kapab dòmi, pa egzanp, ou ta gen bon setèdtan pou w kapab dòmi, mete sou li avèk yon alimantasyon ki sèn. si w ap mache, si w ap fè egzèsis, w ap mache, epi ou byen dòmi, epi ou byen manje, ebyen sa kapab ede w pou atenn yon sante optimal, pou mennen yon bòn sante. Sa pral ede w pou pa ale lopital pou al pote lajan w bay doktè manje l konsa. Mwen menm k ap di nou sa, m benefisye mach la vrèman. M benefisye l. Paske lafwa dènyè m al fè yon tchèkòp an jeneral lakay doktè. Lè m rive yo fè tout egzamen pou mwen. Yo di mwen y ap rele m depi yo jwenn bagay negatif. Jiska prezan m gen mwa depi m soti lopital la, yo pa janm rele m pou yo di m anyen. Yo fè tout egzamen ki genyen. Konprann mwen? Nòmalman, m konseye nou pou nou mache e anplis pou nou dòmi a lè ke n dwe dòmi, pa al dòmi twò ta. E answit, lè n ap manje, veye fason ke n ap manje. Pa manje nenpòt sa nou jwenn pou nou manje, pou nou manje, pou manje. Non. E mwen menm m se yon moun, dèfwa m prefere grangou olye ke m al manje yon bagay ke m pa t dwe manje. Ozetazini, y ap pale w de junk food. Se yon seri de manje ki pa bon pou sante w. E nòmalman, e se pou nou konnen lè n ap manje, kisa n ap manje. E sa, a 3 eleman sa yo mete ansanm, e mach, egzèsis mach la, e dòmi byen, e manje byen. E lè n di manje byen an, sa pa vle di se le maten ou kapab jwenn an fwi, ou manje yon zoranj, ou manje yon pòm, ou manje yon fig, ok, ou manje, ou gen dwa jwenn yon pen ou mete manba ladan l, e sa ap ede nou anpil, anpil, anpil. Epi a midi tou, lè nou manje, nou pa bezwen manje yon tonm manje, manje yon manje de kalite. Epi aswè, pa vle di ke lè w pral dòmi, fò w gen yon manje pou manje. Non, fò w jere. M pa gentan pale nou de kòman nou kapab manje. Men, m vle pale nou de egzèsis fizik jodi a. Ya, e avèk 15 an, sèlman 15 oubyen yon trantèn de minit ke w fè w ap mache pa jou, w ap amelyore aparans fizik ou. Mwen menm lè m rive yon kote yo mande m laj mwen, lè m pale laj mwen, yo di m se manti. Mwen, paske m fè egzèsis mwen, sitou mache mwen, laj lè m di yon moun men laj mwen, yo panse ke se manti. Paske m parèt trè trè jèn pa rapò a laj mwen. Non sèlman avèk 15, 30 minit de mach w ap amelyore aparans fizik ou, men osi w ap amelyore sante w tou. Ok, ou pa pral tout lajounen pou devan pòt kay doktè. Ok, pratik mach la, lè w pran, lè w bay tèt ou abitid pou w mache, e pou mache chak jou, li grandman, li pote yon pakèt benefis a tout kò w e lespri w. Ok, non sèlman kò w benefisye l, men lespri w tou, mantal ou benefisye l. E poutan nou jwenn ke si se te pou lajan nou ta pral achte l. Men poutan mache nou pa peye pou nou mache. Se yon bagay gratwit li ye e l pa mande anpil efò. Ou konprann mwen, pou mache. Leve se pou nou aprann al mache. Sa pral pèmèt, an pi devan nou pral wè lòt byenfè yo. Aswè a m vle pale nou de premye byenfè ki genyen an, ki se chanjman pozitif nan sèvo nou. Lè nou mache, li pote yon chanjman pozitif nan sèvo nou. Gen yon etid ki montre ke lè nou ap mache, ebyen li evite, li evite pou nou gen sa rele demans prekòs. Demans prekòs la, se sa yo rele ou wè moun nan jèn men l gentan entatad. Li gentan entatad. Lè n ap mache, lè yon moun al mache, sa evite pou kapab vin entatad an bonè avan lè w. Ok, sa di ou konn wè moun nan trè trè jèn, men li pèdi tout bon konprann li, tout bon kontwòl li. Ebyen lè w ap mache, li vin pote yon ekilib, yon chanjman pozitif nan sèvo nou. Pa konsekan, li vin pèmèt ke sèvo nou fonksyone byen. Li redwi ris Alzheimer. Pou ou konnen Alzheimer se yon maladi nan sèvo ki pral pèmèt moun nan li bliye li bliye, li bliye souvan. Li te mete sa la, li bliye si l te mete l la. Li te gen sa pou l te fè, li bliye si l te gen pou l te fè l. Ebyen, lè w mache, ou p ap gen risk pou fè Alzheimer. E li amelyore tout sante mantal ou lè w ap mache. Li amelyore sante mantal ou. Konprann? Fason w ap panse, fason ke w ap aji. E strès mantal ou vin diminye, ou pa ka gen strès o nivo de lespri ou. E nivo andòfin ou, li vin ogmante. Nivo andòfin ou, li vin ogmante. Kisa andòfin nan li menm li ye? Andòfin nan se yon gwoup òmon ke li ye. Se yon gwoup òmon ki sekrete, ke sèvo nou avèk sistèm nève nou sekrete. Konprann? Li vin ke sekrete. E li genyen ladan yon nonm de fonksyon fizyolojik. Nòmalman, e nou di ke andòfin nan, ke lè w mache, e li ogmante andòfin ou, li ogmante andòfin ou, andòfin nan ki se yon gwoup òmon ke sèvo nou avèk sistèm nève nou li sekrete e ki genyen yon nonm, ebyen, de fonksyon fizyolojik ladan l, anwen, ki itil pou sèvo a, ki pral pèmèt sèvo a li menm li kapab fonksyone byen. Pa konsekan, nou ap rete la, nou pa vle pou videyo sa li twò long, e nou vle ke nou rete avèk premye byenfè lamach la, nou wè li, se ke li pote yon chanjman pozitif a sèvo nou. Li vin pèmèt nou pa entatad an bonè, E dezyèmman, li pèmèt nou pa fè maladi Alzheimer, sètadi maladi bliye a. E nou poko granmoun, nou jèn moun epi n ap bliye. Bon, li vin pèmèt nou pa genyen pwoblèm sa lakay nou. Li amelyore tout sante mantal nou nèt. Anmen, o nivo de panse nou. Anmen, li vin pèmèt nou pa fè strès, diminye strès mantal nou e nivo andòfin nou vin ogmante. Nou swete ke nou kapab, kòm m te di nou, nou tande sijè sa a an antye e nou pataje l avèk lòt moun. Pwochènman, n ap pale nou de dezyèm byenfè ki genyen lòske yon moun ba tèt li yon abitid pou l kapab mache omwen 15 a 30 minit pa jou, ke ou pa pral gen pou peye menm 5 kòb la pou sa. E ke Bondye ba w posiblite, l ba w pye, li ba w fòs pou kapab mache, epi ou sèlman leve le maten, ou pwograme li, e menm si se pa le maten tou, ou kapab aprè midi pandan solèy la frèt, epi ou leve ou di w al fè. Mwen menm kote m ye, m ap pale avèk nou la, chak jou m fè 45 blòk. M soti nan 101, m rive nan 145, m al mache. Mwen, li ede mwen. Mwen mache, pou m kapab pèmèt ke pou m benefisye tout sa ke m dwe benefisye. M swete nou pase yon bòn semèn, pase yon bòn nwi, e tande sijè a, like li, pataje li, e answit, enskri avèk channel la. Lè nou enskri mezanmi, nou pa bezwen pè, nou pa gen lajan nou pral peye. Lè yo di nou enskri, sètadi sa vle di ke nenpòt videyo ke mwen mete deyò pou nou kapab resevwa li. Konprann? E gen moun ki panse ke lè yo enskri a se yon angajman. Non. Lè yo di w anwole a, ou subscribe la, sètadi ou enskri avèk channel la, nenpòt lè yon videyo nou fè yon pwochen videyo, w ap toujou ka resevwa l. Ou pa gen lajan w ap peye pou sa. Mèsi ankò yon fwa, bòn nwi. M swete nou pase bòn semèn anba gras Bondye, ke gras Bondye kouvri nou, pwoteje nou. Pa bliye priye Bondye, chèche fas Bondye, mete nou anba zèl Bondye, paske gras Bondye sifi pou nou. Nou pa bezwen pè anyen. Mèsi. Babay. Babay.